Non pa m se Daniela Pierre Louis. Ok. Daniela Pierre Louis. Ki pwoblèm ke w genyen? Bon, m gon gran pwoblèm. Kote ke m ap viv Chili, 3 zan de sela, mwen gen 2 timoun mwen fè nan tè a, leta chilyen arive pran timoun yo nan men m. Ok. Kòman yo fè pran timoun yo nan men w? Bon. Premyè pitit mwen an, mwen gen yon blan ki renmen l anpil. Li rele Falcao. Dezyèm pitit mwen an rele Failda. Premyè pitit mwen an m te fè nan Chili an, li te gentan gen marenn. Kounye a, lè m wè blan an renmen l twòp, m vin fè yon dezyèm timoun, mwen bay blan an, yon pitit blan an marenn li. Kisa k vin arive? Di chilyen pito. Chilyen oubyen chilyèn? Chilyèn nan marenn li. Avèk afè kowonaviris ki vin genyen nan Chili an, nou te vin fè yon tès, tès la di ke mwen pozitif. Kounye a la menm, lè tès la di ke mwen pozitif, piske timoun yo se 2 timoun piti yo ye, youn gen 2 zan, youn gen 9 mwa, mwen pa t vle yo enfekte nan maladi an. Nan koutim pa nou tankou Ayiti, marenn se tankou manman. Mwen te oblije pran 2 timoun yo, mwen bay chilyen an kwida yo, pandan ke yo te di m ap fè 15 jou, leta te di m ap fè 15 jou anndan kay. Paske timoun yo pa t ka rete bò kote m, mwen bay dam nan, m konfye l, mwen bay dam nan gade 2 timoun yo pou mwen. M ba l tout bagay pou timoun yo. Sa k rive, lan menm moun k ap vin wè m, chilyen k ap vin wè m, k ap vin sipòte m pandan maladi an, yo pran telefòn mwen. Mwen pa t gen telefòn pou m te rele dam nan. Kounye a kisa m fè, m ale, mwen voye mari m lan minisipal ki pi pre m nan. Mwen voye l al di ke yo vòlè telefòn mwen, men ki kote timoun yo ye pou y al wè timoun yo pou mwen, pou yo ka eksplike dam nan efè ki pase an, pou l kapab kontinye kenbe timoun yo pou mwen diran 14 jou a, aprè pou m ka pran timoun yo. Ok. Piske se marenn li, mwen konfye l avèk yo, mwen ba l 2 timoun yo, mwen voye kòb, mwen fè pwovizyon manje, mwen fè tout bagay, mwen bay dam nan timoun yo. Kisa k vin pase? Aprè kwalentena fin pase, 15 jou de sela, mwen retounen kay dam nan, mwen al chèche timoun yo. Vwala le pwoblèm, dam nan pa vle ban m timoun yo. Men di, men kisa k pase? Nan lang pa chilyèn nan, m ap pale ansanm avèk li. Mwen di, bon, mwen ba w kwida timoun yo, mwen te malad, men minisipal mwen voye, e mwen ba w manje, pase, mwen bay manje ant, menm pou yon mwa. E tandike timoun yo ap fè 14 jou. Epi, mwen bay rad, mwen bay tout bagay. Epi mwen vin chèche timoun yo, ou pa vle ban mwen yo. Li di m, non, m p ap ka ba w timoun yo, non, bagay sa yo. M di, non, fò w ban m timoun yo, m kòmanse de bagay m ap fè lobo. Men, depi lè m bay dam nan marenn timoun yo, siempre l ap vini, li di m konsa, e l ap ban m yon machin. Li ofri m yon machin. Mwen di dam nan, non, m gen machin. M gen machin, poukisa w ofri m yon machin? Li di, ah non, se marenn timoun yo m ye, mwen gen machin. Li di konsa ke l ap ba w machin pou w ba l timoun yo? Pou m ba l gad, pou m ba l timoun yo, pou l kwida yo, senpleman timoun yo, m ap toujou manman yo, men l ap ban m yon machin. Nou ta renmen w repran pou nou sa w sot di ankò. Ou di konsa ke moun yo ofri w pou yo ta ba w machin. Yon machin pou 2 timoun yo. Pou 2 timoun yo. Mwen di non, mwen gen machin. Yon jou, lannuit, pandan ke m malad lan, li vin lakay mwen avèk yon lòt chilyen, li di chilyen an konsa, wi, e fò m siyen yon papye ba li pou l kenbe timoun yo. M pa gen manman Chili, m pa gen papa Chili, m pa gen yon fanmi Chili pou m ta pran timoun yo nan men l pou m bay gade l. Mwen senpleman ap bwose jou an pou jou an ka rive pou m gentan pran timoun yo. Kounye a la menm lannuit lan, li vini avèk yon bout papye, li di konsa ke men papye sa, siyen l pou leta konnen ke timoun yo se li k ap kwida yo pou 14 jou, aprè l ap ban mwen timoun yo. Mwen di bon, si se pou 14 jou, li gentan rive sou 8 jou nan lang chilyen an. Li gentan rive sou 8 jou, mwen pase pou 6 jou a, m pa bezwen nan ba w papye, nan siyen papye. Li fache. Kounye a la menm menm, li di m konsa, l ap ban m kòb. Mwen di l konsa, li ofri m yon milyon pesos. Milyon peso a li di l ap ban mwen an, li ka evalye 20 a 25 mil dola ayisyen konsa nan kòb pa peyi m nan. M si e sèten sa. Men kòb sa l ap ofri lan se toujou pou timoun yo. Se toujou pou timoun yo. Ann ale. Tout sa l ofri m li wè m pa vle, kounye a li di m konsa, bon, li gen nenpòt 7 a 8 pitit gason, èske m pa ta ka fè chwa de youn ladan yo? Kounye a la menm menm, pliske m wè l ap ofri m twòp bagay men jou ap pase, 14 jou an vin rive, nan demen si Dye vle bonè, sou 15 jou m al chèche pitit mwen. Kounye a nou konnen nou menm Ayisyèn, lè blan nou trè stipid. Si blan pa vle ban n timoun yo, n ap fè estay deblozay. Ou fè w ti tann. Nan 8 pitit gason, 8 pitit fi e gason l genyen yo, li di w l ap ba w youn ladan yo. Si m pa ta renmen youn ladan yo. Si w pa ta renmen youn ladan yo. Sa vle di, tout sa a se pou ke ou kapab kite timoun yo nan men l. Timoun yo nan men l oubyen gen vè, m pa konnen si se pou m kapab kite timoun yo plis ke m avèk pitit li oubyen pou m te ka fè yon pitit nwa pou li. Èske sa ta vle di ke yo te bezwen yon pitit? Yo bezwen yon pitit nwa. E m gen 2 bèl pitit gras a Dye. Ok, ann ale, kontinye. Kounye a la menm menm m wè se menase l ap menase m. M pa twò konn pale lang lan pou m te ka al pote plent pou li e m pa konn kibò. Mwen menm mwen wè se mwen menm ki pou pran timoun yo pou l sispann de sa, m ale m pran timoun yo. Men ou te di ou fèk sot di nou la ou te fè yon deblozay, se kisa ki sa ke ou te fè ki fè. A vle di m fè gran lobo, m ap joure nan lang pa l la kòmsi m ap joure l mal. Epi li pès stipid, epi li ban m timoun yo san anyen. Mwen te ba l timoun yo avèk yon malèt, avèk yon ba ti bagay m te achte pou timoun yo manje nan makèt. Li ban mwen, kòm timoun yo te fè anpil jou, m byen kwè yo fin manje l, tout sandal, tenis timoun yo, li pran tout. Kounye a la, bon m fè gran stipid, m rekipere pitit mwen, zafè lòt bagay yo, m a pral achte bagay pou pitit mwen. Kounye a la menm menm, 3 jou de sela, m wè minisipal, asistans sosyal, vini lakay mwen, li di m konsa, nan lang pa yo a, se manman Falcao e Failda? Mwen di wi. Kounye a li rantre, li di ki kote timoun yo dòmi? Mwen pran, mwen ouvè, mwen moutre chanm timoun yo, epi mwen di men kote m ye mwen menm, bagay sa yo, epi li ekri, li ekri, li di dja, ta byen. Epi, de prè, 3 jou de sela, M gade m wè, lakonpanye lapolis, leta chilyen akonpanye lapolis, yo vini, yo pran ti, yo vin pran timoun yo. Mwen menm mwen pa vle bay timoun yo, mwen di ki agiman ki fè yo vin pran timoun yo? M bezwen konn poukisa, yo di non lè m rive, n a pale. M di non m p ap bay timoun yo. Kounye a la menm menm kalabinelo nan leta pa nou an depi se leta k vini ou sipoze obeyi. Kalabinelo vini li di pou l pa bat mwen, ba l timoun yo trè saj aprè. Lè asistant sosyal lan vini, èske li te pale avè w, kisa l te di w? Oubyen èske tankou yo te remake ke ou mal fonksyone ak timoun yo, oubyen ou te konn bat yo, yo te gen kou sou yo, mak sou yo, kisa asistant sosyal la te di w? Non. Lè asistant sosyal la vin lakay mwen, li di m konsa yo gen yon denonsya ki di ke yo sipoze pran 2 timoun sa yo paske m maltrete yo. Mwen mande kòman moun maltrete timoun, ki prèv nou gen ki di ke m maltrete timoun? Yo di wi, yo wè bouch timoun nan pete. M ale m montre yo timoun yo gen bekann, yo gen machin, ke se timoun ti gason an ye, li tonbe. M moutre kote li tonbe, mwen di se pa maltrete, dayè se 2 pitit mwen, 2 pitit sezaryèn mwen fè, m pa ta ka ap maltrete yo, mwen renmen yo anpil. Kounye a epi li di non, yo pral lopital avè yo. Kounye a la menm menm li lonje yon papye ban mwen. Lè l lonje papye a ban mwen, mwen pran papye a, epi mwen di si l pral lopital avèk yo, mwen sipoze akonpanye yo nan lopital la. Kounye a m ale, yo m rive, yo desann yon kote ansanm avèk mwen nan biwo leta, nan biwo Kanabinelo. Kisa papye a te di? Èske w te siyen papye a? Non, m pa siyen papye a. Ok. Non. Ok, ou mèt kontinye. Papye an, lè m ouvri l nan lang chilyen an, li di ke m abandone timoun yo, m kite timoun yo lanmò moun 15 jou, m al wè yon sèl jou, mwen fè 10 minit avèk yo. Lè m rive, m panse se lopital la yo pral ansanm avè m ak timoun yo paske yo te di m akonpanye yo, yo rantre nan biwo Kanabileno avè m, Kalabinelo menm, e di m lonje l timoun yo. Mwen pa vle. Kounye a, Kalabinelo ap sekwe do m konsa epi y ap pran timoun yo, yo pran toulède. Epi menm kote a, yo di m sòti. Mwen di m p ap sòti, fò m gen yon rezilta de pitit mwen yo. Kounye a la menm menm, epi Falcao ki se pitit gason m, ki gen 2 zan de se, 2 zan konsa, li ap rele manman, manman, manmi, manmi, manmi. E kounye a nan lang chilyen an l ap rele m. Kounye a la menm menm epi m ap kriye, m ap kriye bagay sa yo. Yo ale kite m nan biwo an. Mwen te gen kòb sou mwen imedyatman, mwen pran yon taksi, mwen swiv yo. Yo rantre nan yon lopital. Pandan ke yo rantre nan yon lopital, kisa m fè? Te gon chilyèn devan m, kouri eksplike l dosye an. Chilyèn nan di l pral ede m. Li rantre nan lopital la. Epi li jwenn yon doktè. Yo di l, li eksplike, gen kalabinelo k fenk vin a 2 timoun mwen ki kote. Lè l rantre, yo di l 2 timoun yo, yo pa gen anyen. Anyen k ap fè yo mal ditou, ditou, yo pa gen anyen, yo sipè byen. Dja, kala e dam nan di m sa. Epi, menm kote a, lè yo wè mwen devan, devan lopital la, m kòmanse kriye toujou, yo pran timoun yo, yo mete yo nan yon machin, y ale ansanm avèk yo. Y ale ansanm avèk timoun nan yo. Men depi lè ke yo fin fè trajè sa, trajektwa sa avèk timoun yo, ou pa janm gen nouvèl yo ankò? Bon, mwen gen nouvèl timoun yo paske nan menm papye yo te ban mwen an, yo vin di ke yo nan timoun yo prale nan yon lougal. Men yo pa di m sa non lè m li papye an. Kisa m fè? Nan mèkredi yo te pran timoun yo, mèkredi ki sot pase a fè 8 jou, nan vandredi, Kounye a, lè ou konnen bagay la fenk pase, m ap kriye, m pa t gen tan pou m te li papye a, se sou 3 jou mwen li papye an, mwen wè timoun yo nan yon lougal, Santa Ana, Estación Central, bagay sa yo. Kounye a, mwen bay yon woubè nimewo kote a li depoze m. Lè m vini, m peze yon sonèt, epi mwen fè yo konnen se manman Falcao Failda ki la. Yo di ke m p ap ka wè timoun yo paske timoun yo an kwalentèn. Bon, antanke manman m te mache avèk rad pou yo, bagay sa yo, paske m pa t konn kote yo pral mete yo, 2 timoun piti, youn 9 mwa, youn 2 zan, m pa konn kote y ap mete yo, epi mwen remèt malèt la, yo fouye malèt la, yo pran malèt la nan men m. Epi, nan menm papye a ankò, mwen jwenn nimewo kote a. Mwen jwenn nimewo kote a. Epi, kisa m fè? Mwen sige ap rele, ekri timoun yo kòman yo ye, m mande pou m wè yo nan apèl videyo, mwen wè yo. Lè ti gason an depi l wè m nan apèl videyo a, se kriye l ap kriye. Bagay sa yo la, l ap kriye anpil. Ou konnen ti piti a se 9 mwa l gen, l pa gen nanm. Epi li wè m, l ap jwe kò l, epi timoun yo ap kriye. Kisa ki fè m mal? Timoun mwen yo chak 2 zè de tan, mwen chanje rad sou yo. Sa k fè m mal, timoun yo menm rad mwen te ba yo l, yo te pran l nan menm jou mèkredi an, nan vandredi, lè m ale m al pot malèt rad la pou yo, se menm rad la m jwenn sou yo. Chak 2 zè de tan m chanje rad sou pitit mwen. Mwen gen 2 bon pitit. Chilyen bezwen pitit nwa, se pou yo fè nwa. Yo pa sipoze ap pran pitit ayisyèn yo. M mande jistis e m vle rekipere pitit mwen yo. Se si e sèten m vle rekipere pitit mwen yo. Paske leta chilyen pa fè anyen pou mwen pou pitit mwen yo. Se mwen menm ki riske lavi, k ap bouske lavi pou pitit mwen yo. M sipoze rekipere pitit mwen. M mande jistis. Jistis avèk ayisyèn yo. Gen plizyè moun k ap sibi de ka sa. Sèt fwa si sou pa m nan, misyon an akonpli. Ok. E èske nan pakou sa ke w ap fè a ou gen avoka avèk ou? Mwen tèlman gen moun ansanm avèk mwen, paske moun zòn nan ki konnen jan m trete timoun yo byen, yo tou prè pou yo akonpanye m. Lòt chilyen, chilyèn anviwònman kote m ap viv. Yo tou prè pou yo ansanm avèk konpanye m. M chèche avoka, avoka yo mande kòb, anpil kòb. M pa gen kòb, yo mande anpil kòb. Men m konnen Bondye nan syèl la ap ban m jistis pitit mwen yo. Ok, nou ta renmen poze ou, nou pa pran anpil tan avèk ou. E, èske nan fonksyonman ou avèk timoun yo, e, ou gen moun vwazinaj, pa egzanp, èske yo mennen ankèt ke ou konn maltrete timoun yo oubyen fè yo sa ki mal? Paske nou swiv ke Carabineros vini e avèk e ministè afè sosyal, nou pa konnen si yo gen lòt ankèt ke yo mennen, paske yo vin pran yo san ke, san atann. Bon, nan ankèt yo mennen, yo mennen nan zòn nan, gen moun nan zòn nan ki di yo panse ke m pa gen pitit. Paske timoun yo toujou anndan. Yo tou, e bagay nou vini, nou wè lakou m sèke. Lakou m monte, baryè m fèmen, m toujou, timoun yo toujou anndan paske se tèlman m renmen timoun yo, mwen pridan avèk yo, pou kowona a ki fè mwen te oblije retire yo bò kote m. Mwen te oblije bay marenn nan ke m konfye. Gade l pou mwen. Aprè, lè l ban m timoun yo, timoun yo se anndan yo rete. Timoun yo nan chanm yo, yo gen pelikula, yo gen tout bagay yo, ke yo byen. Lè yo pregunta lòt vwazin yo, lòt vwazin yo toujou di, dam sa, timoun yo sipèl hermosa, yo ekri l. Timoun yo sipèl byen. Yo toujou ekri l. E sa k fè, lè jijman 14 septanm, a 1 è, nan Pudahuel, moun yo oblije di y ap akonpanye m, yo fè yon feso ansanm avèk. Se yo k ban m kouraj ki fè m kanpe la. Se si m pa t ka kanpe la. Menm kote timoun yo ye a, y ap rele m, m ekri m. Mwen tèlman ekri moun sa yo, mwen rele yo, dèfwa yo fèmen telefòn. Paske yo santi ke m anmède yo twòp pou timoun yo. M sipoze konn a kilè yo manje, m sipoze konn a kilè yo chanje rad, m sipoze ke yo a kilè yo chanje daypè, m sipoze konn tout afè yo. Paske m pa gen pitit Ayiti, se sèl 2 pitit lan mwen genyen. Ok. Èske konbyen fwa pandan depi lè ou pran timoun yo a kounye a la ou vizite yo? Chak kou m ale, chak jou m ale m al vizite yo, yo pa janm ouvri. M mande apèl videyo pou yo, sèlman apèl videyo. Pa gon jou yo pa jwenn yon Ayisyèn k ap fè patwouj devan kote timoun sa yo rete a. Mwen menm m pa ka viv san yo. Pa gon jou m pa, bon, jan w wè m lan la, se la m sòti. Yo pa resevwa m. Ok. E moun sa yo ke w di ki kanpe avèk ou yo, èske se Ayisyen, èske se Chilyen oubyen lòt nasyonalite? Kiyès yo ye? Bon, Se yon gwoup moun, tout moun, tout moun ki konnen timoun yo, tout moun ki konn anviwònman m, kote m ye, ni kote m konn al vann yo ki konnen timoun yo tout kanpe. Chilyen, Ayisyen, Kolonbyen. Enben ok. Tout moun kanpe. N ap, n ap, n ap mete, nou pral mete fen avèk moman sa. Men sa ke nou te vle di, ki dènye mo w sou dosye sa? Bon. Sou dosye sa, mo pa m, se rekipere pitit mwen yo, se jwenn pitit mwen yo. Se mo pa m tou, se voye pou popilasyon nwa lan, sitou Ayisyen k ap viv nan Chili, pou yo fè yon feso, pou yo konbat a bagay sa yo. Y ap mete agiman sou Ayisyèn yo ke ki pa vrè. Chita la di Ayisyèn maltrete timoun, maltrete timoun, se pa vrè. Paske mwen menm, Pou jan m konnen m pridan, pou jan m konnen m renmen pitit mwen, pou yo fè sa rive. Ou menm Ayisyèn, fò w fè trè pridans, pa fè chilyen konfyans avèk pitit nou. Mwen menm m mande nan kominote ayisyen, ayisyèn k ap viv nan Chili, pou nou mete an men, pou nou ede m jwenn jistis mwen, pou 2 pitit mwen yo ki se Falcao Enrique e Failda Los. Ok. Enben, nou te vrèman kontan pou nou te avèk ou, Comunidad Haitiana en Chile, pou nou te avèk ou, pou nou te kapab fè kout videyo sa. E nou di w mèsi.